rive prezidan, n ap ban m yon ti chans pou m fè yon ti pale avè nou de yon konplo ki la. Konplo sa a, se yon konplo pou anpeche viktwa majorite pèp ayisyen an. Anndan minorite a, gen yon ti minorite tou zwit, zwilimit, ki gen anpil lajan yo te vòlè. Nou konnen pou 12 zan k sot pase a, yo disparèt plis pase 11 milya dola ameriken. Se lajan yo te ranmase sou do pèp ayisyen aprè tranbleman de tè la. Se lajan Petro Caribe, lè nou mete 2 lajan sa yo ansanm, mesye yo disparèt lajan sa yo, vòlè lajan sa yo e gen 3 kandida ke y ap sèvi avè yo ki reprezante 11 milya dola sa yo. Youn se bannann nan, pa vre? Lòt la se moun ki te travay nan CNE ki toujou dwe CNE 23 milyon dola ameriken. Twazyèm nan se yon senatè ki te vote pou fè kado peyi a, pou fè kado lajan tranbleman de tè a, lajan CIRH la. Yon katriyèm, se li ki te kraze kay moun yo nan ri Channmas, ri Lareyinyon, ki fè kounye a malere malerèz yo pran lapli, yo pran solèy, yo pa gen kay pou yo rete, e kè nou fè nou mal lè n ap sonje kijan yo te kraze kay moun sa yo. Ebyen, jodi a m ap di nou, konplo ti minorite zwilimit anndan minorite a fè a, se anpil lajan yo gen nan men yo. Ak lajan sa yo, yo finanse kandida ke yo konn abitye pran lè y ap fè vye sondaj tèt anba brid pou yo oze mete yo sou tèt Doktè Maryse, kòmkwadire yo ta genyen plis popilarite pase majorite Lavalas ki nan peyi a. Konplo sa a, sonje sa m te di nou jou 30 septanm 2015, m te di nou konplo a mare ak lajan ki pa rete ak lajan. Men m te di tou, konplo ki mare avèk fòs lajan kapab demare avèk fòs diyite. Se pa lajan, se pa lajan,